menm se de sa m vle pale e de sa m vle nou menm piblikman pou piti. Donk, mwen, jan w wè m te pale sou Babekyou klè, mwen di nou kisa m konprann e sa m di. Ban m di w dènyè grenn bagay ki klè. E sa m di avèk. Men politik pa m mwen menm. Ou konn sa k politik pa m lan? Ke sa fè m mal jan yo pran prizon an, ke fraz enbesil bagay la vin pi de mechanste. Se vrèman pa la se son, mwen, pou mwen menm, prizon an se politik ki mete. Deklarasyon pa m nan, deklarasyon pa m nan klè. Se mechanste. Atann, non, men. Gon grenn kalòt ti mesye Lamò tou, gen plizyè yon nan prizon. E pa li menm sèlman. Fò lage nou tout. Non, tande, tande. Mwen menm m son yon. Akò, akò a. Ala m pa yon prizonye tou. Tann mwen monchè, ban m yon ti chans. Akò a klèman di amnisti jeneral. Pa gen prizon pou pèsonn moun. Pèsonn moun. Pa gen prizon pou yo. E poutèt sa, pa gen pou yo. N ap kòmanse nan paj a zewo. Kon yo si yon tablo, nou kòmanse a zewo. Menm jan Boulos, Akra, Brandt, Bidjo e Madsen, yo menm ki genyen tout Mouskoso, Carl Brown, ki gen tout richès nasyonal peyi a nan men yo a. E se yo menm ki enpòte zam, e pa ou menm Lanmò 100 jou. E ou menm ki enpòte zam, se ou ki konn vwayaje, se ou ki enpòte bal. Yo menm ki genyen tout estrikti sa nan men yo, klèman, y ap gen amnisti pou yo. Ou menm, pa ka gen, pa gen amnisti menm pou yon, pou tout prizonye, paske tout moun se politik yo t ap fè. Tout moun se politik. Ke nèg yo arete pou yon rejim bannann nan, raple w, yo arete l pou yon rejim bannann, yo fout li nan prizon. Men yo menm, lè yo te pote kòb pou pitit la al lekòl, nèg te vòlè kòb la wi, yo vòlè kòb lekòl, yo vòlè kòb lopital, yo vòlè kòb wout, yo vòlè tout kòb, yo pa kite anyen pou pèp la. Nou ap soti a yon baz zewo. Amnisti a dabò, li pou Bill Clinton, Lanmò 100 jou. Amnisti a pou Bill Clinton ki vòlè kòb CIRH la, ki vòlè kòb Petro Caribe a. Ou dakò? Ki pa kite anyen al jwenn non, li pou li. Donk amnisti a pou tout. Klèman, Joe Biden avèk tout ekip li yo demokrat ki vòlè peyi sa. Bon men mwen klè, si e pe sa se blag li ye, e blag li ye. Si se blag li ye, e blag li ye. Sa, blagè nou pral deklare a, klè m pa pè Joe Biden, ou panse m ta vin la, m pote tèt mwen vini? Non, e paske m pa konsidere w kòm dyab. E yo k di w se dyab, mwen m konnen se moun ke w ye. Ou tande, e yo k ap di se dyab, mwen m konnen se. E sa k fè m vin la. Sa, batay sa se kont Joe Biden l ap fèt. L ap fèt kont Kanada, Frans, Itali, l ap fèt kont Almay ki mete tèt yo nan yon bagay salopri ki rele Core Group pou yo vòlè tout lajan peyi a. Mwen menm, klèman m di, peyi a ap gen lapè e nou pral rekonsilye ak nou menm. Se sa k fè m ap mande tout moun ki anndan peyi a, Ayisyen ki isit e Ayisyen k aletranje, se fòs nou pral mete, nou pral kanpe anfas.